Yeah, guys, timoun, m live la. Timoun, guys, m gen lyen an nan bio, m gentan kouri klike sou li pou n aplike pou pwogram Disip la. 12 moun n ap pran sèlman. 25 desanm e fèt mwen, e m ap gen 30 an. Pou 30 an m, m te di m ap lanse pwogram nan ofisyèlman. Menm si w se yon wo fonksyonè nan leta, pran ti machann, ou se yon pechè pwason, ou ka nan pwogram nan. Moun sa di, avan yè lè w te nan larivyè Jouden an, kounye a w ap vann pwogram. Tout moun bezwen antreprenè, gad on peyi. Non, mwen p ap vann pwogram nan. Pwogram nan se yon bagay gratis. Klike nan lyen nan bio m nan, epi ranpli fòmilè a. 12 moun n ap pran sèlman, nou p ap vann pwogram. Depi yon bagay gratis, se ou menm ki pwodui a. Ann pa wè avèk Jean Baptiste ak Joseph ankò, nou pa zanmi ankò. Nou kraze baz, nou vin vann seminè sou. Se pa yon seminè, m p ap vann seminè sou entènèt. Bon, kòm mwen ap pede poze kesyon sa a, m ap reponn. Mwen menm avèk Jean Baptiste, nou pa gen anyen, nou toujou pale. Dayè, Jean Baptiste aprann mwen anpil bagay. M jis ap fè eksperyans pa m. Kolonb la ap vole de pwòp zèl li, m pa gen a Joseph, nou toujou pale a Joseph. Jean Baptiste toujou menm love lan. Se Jean Baptiste ki entwodui m. Ou konprann? 30 an, gwo 30 an. Gen gwo sipriz pou nou, klike nan lyen nan bio a. Ou tande m la? Wi, zanmi m, kòman w ye? Nèg la, kote m ka jwenn tikè pwogram nan achte? Klike nan lyen nan bio a, ranpli fòmilè a, nou p ap vann tikè. Oh, paske dènyeman Disip afiche nou ban m on gazman san koulè. Oh, non, non, se pa jan de pwogram sa yo n ap pale. Rantre nan lyen an, ranpli fòmilè an, w ap. Lè m ap ranpli fòmilè a, nan pati sèks la, m wè se sèlman maskilen ki gen. Èske ou mizojin? Èske ou sèks? Non, mezanmi, lwen de la. M di moun yo yon bagay, sa se moun yo ki deside fè afè pa yo. Ou mèt ranpli fòmilè a, nan pati ou wè ki gen sèks lan, ou mèt pran maskilen an, mwen m ap konnen se yon fi ou ye. Pa enkyete w, oke? Se yo menm ki deside mete l konsa nan bagay la. Men mwen m konnen sa m di a mwen menm. Ann ale guys, klike lyen nan bio a, ranpli fòmilè a, ok. Se premye moun ki vini yo ap jwenn pen avèk pwason, ok. Pandan pwogram nan, n ap jwenn diven, n ap jwenn kasav. Se yon bèl pwogram. Gen Simon ki di, èske m ka vin avèk yon zanmi m, li pa la, l al nan gagè, misye rele Pyè. Wi, ou ka vin a zanmi w, ou ka envite moun. Gade jounen jodi m ap mande pou nou antre nan pwogram nan. Nou pa vle. Live lan pa gen anpil moun, se pa zen, pa lemond, se pa chawa. Juda zanmi m, m swete wè w nan pwogram nan. Oh, Juda voye demann nan, ok, m pran. Ye, ye, ye. Yo, kilè w ap ban m kòb mwen an, men? Juda, w ap jwenn kòb. Se gon kòb pou mwen, Juda, w ap jwenn kòb. Fò ou konnen m gon kòb. Juda, w ap jwenn kòb. Juda, bon, poukisa w pa rantre nan pwogram? Rantre nan pwogram nan. Ki pwogram sa? Rantre nan pwogram nan, Juda, w ap jwenn kòb ou a, Juda. W ap jwenn. Ban m kòb mwen. Fò w ban m kòb mwen. Bon, m ap lage yon bagay la pou nou menm ki avè m nan live la sèlman. Lè w ap ranpli fòmilè a, rantre kòd Gòlgota 33. Epi n ap gon konsiderasyon espesyal pou fòmilè pa w la. Pa al di lòt moun sa non, sa e mwen avè nou ki nan live la sèlman m di sa. Sa e sekrè mwen avèk nou. Marimad OnlyFans XXX di m gen yon bagay pou ou. Oh, kisa w gen pou mwen la Marimad XXX OnlyFans? Monte nan live lan non, kisa l ye la? Retire vye fi sa nan live sa, live sa se pa live chawa pete la. Nou ka kite l, fi a kisa l genyen? Moun ki pa konn fè chawa soti nan live la an premye. Moun ki pa janm fè chawa soti nan live la an premye. Maria Sweet Pussy di se mwen menm ankò. Oh, wè nou fè l chanje non l, nou fè l vin sou live la sou yon lòt paj. Wè, Maria ou mèt ekri m, ekri m prive m gon plas pou ou nan òganizasyon. Ou mèt ekri m kounya. Nou pran moun sa. Ya, frè pa m. Jezi papa, sa k gen la? Anpil respè, anpil love wi. Mèsi, m apresye sa. Ya, e ou l ye frè m. Kenbe la wi men. Mwen m gade w anpil men. Anpil moun p ap konprann sa w ap fè a. Men kenbe la pa dekouraje men. Nou gen pou konprann. Nan 2, 3 zan y ap konprann. Ya, mwen m.